Nickenson. Wi. Sa k pase, sa k pase menm? Antèman sa, antèman li te oubyen? Ban m wè, ban m wè, konbyen bagay ki sou ou la? E pa anpil bagay yo ye non. Ban m wè. Men ok. 1, 2, 3, 4. Sa vle di ou gen 4 bagay bwè. Men konbyen ou te pran menm? Te pran 6 yo. Ou te pran 6. Epi, ou gen, ou fè kado youn oubyen bwè ou gentan bwè l? M gentan bwè 2 ladan yo. Ou gentan bwè 2? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Konbyen manje menm ou te pran? 8 manje m te pran, wi. Ou te pran 8 manje. Antèman avèk maryaj, sa ou pi renmen? Se mwen antèman, monchè. Sa k fè sa? Yo bay kat envitasyon, monchè. Yo pa bay kat envitasyon nan antèman. A di santi w alèz la. M santi m alèz, monchè. Ou gen bagay bwè nan men w? Wi. M gen machin, m gen dlo. Tout bagay pou ou nèt. Tout bagay pou mwen nèt. Men ok, papa. Mezanmi! An ba m frèt la. Ban m pran figi w, monchè. An ba m frèt la. Mwen santi frèt la, frè. Ou santi frèt, ou santi w anvi glase. Mwen santi frèt la. E misye k touye moun nan. Misye k touye. Misye k touye. Mezanmi! Sa nèg yo se wal nan antèman konsa. E mwen te mèt mò a, wi. E mwen te mèt mò a, wi, cheri. Ay, ay, ay. Mò sa e mò w. Pou mwen l te ye. Afè pa w.